Bonjou, bonswa a tout zanmi entènot yo. Sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Jodi an nou nan IPEF de Muzac, kote ke nou gen ansanm avèk nou le révérend Père Simon François ki avèk nou sou plato an. Révérend Père Simon François se kire pawas Sen Jan Batis e direktè IPEF de Muzac. A li menm n ap di bonswa e byenvini nan mikwo Radyo La Vallée de Jacmel e Radyo Sen Jan. Bonswa Jimmy, bonswa Bento, kameramann, bonswa entènot, bonswa telespektatè Radio La Vallée de Jacmel, la fierté du Sud-Est, bonswa telespektatè, oditè de Radio Saint-Jean. Mon pè, e jodi an nou nan IPEF de Muzac, kote ke nou konnen etablisman eskolè sa a li menm li pral fete, e nou gen yon ansanm daktivite ke nou prevwa fè, men jis avan aktivite yo, a ki santiman ke nou menm nou pral fete 20 tan anndan kominote valeyèn nan? Alò, 20 an, sa vle di kèlke choz pou nou. An 2005, nou te genyen le révérend Père Serge Pardo ki te kòmanse avèk enstitisyon sa a, Institution du Bon Pasteur de Muzac, ke anpil moun konnen sou non IPEF. Alò, 20 an, se yon okazyon pou nou remèsye Bondye, piske tan sa a gen tan ekoule e nou la toujou, nou au service de la jeunesse de la vallée de Jacmel. Donk, se vrèman yon okazyon pou nou rendre grâce à Dieu. Se pou sa, òdinèman, le 24 mai, jou ke nou abitye selebre fèt lekòl la, nou toujou di Bondye mèsi. E jis jounen jodi a, malgre jan peyi a ap degrengole, nou la toujou, nou kontinye nan sèvis jenès la. Donk, n ap remèsye Bondye pou sa. Vwala, mon pè, e IPEF de Muzac tounen yon patrimwàn anndan kominote an, e poukwa pa nan depatman Sidès lan. Di nou ki ansanm de valè ke nou menm n ap pwone anndan enstitisyon sa a ki fè ke li vin yon enstitisyon de referans anndan kominote an? Bon, IPEF de Muzac, se vre, ou konnen se yon enstitisyon konfesyonèl li ye, se yon lekòl katolik ke li ye. Donk, nou pa sèlman rete sou enstriksyon pou elèv nou yo al reyisi nan egzamen ofisyèl, nevyèm ane oubyen bakaloreya, men nou mete aksan tou sou fòmasyon, fòmasyon imèn, nou mete aksan sou fòmasyon espirityèl. Paske syans san konsyans, c'est la ruine de l'âme. Sa vle di, bon, nou eseye, nan mezi ke nou kapab, ofri jèn ke paran yo konfye nou, eseye fòme yo sur plusieurs points. Jan m sot di l la, pa sèlman pou sa ki gade enstriksyon, pou yo gen konesans, men pou yo kapab viv tou kòm moun tout bon vre. Alò, e nou pral fete 20 an, e ki ansanm de, kisa ki gen nan pwogramasyon an, e pou 20 tan sa a? Kisa? Alò, pou jodi a, nou gen journée porte ouverte au public, e tout jounen an, gen aktivite, nou gen tou dabò ekspozisyon, nou genyen aktivite, nou ta di, kiltirèl, e sa ap dewoule aktyèlman kounye la. Epi, men nou genyen ekspozisyon pwodui ke timoun yo, m ta di travay, èv atistik ke yo fè. Donk, moun ki vini la, y ap kapab wè sa timoun yo, yo menm, yo reyalize nan kad fòmasyon atistik ke yo resevwa nan IPEF la e ke ministè de Ledikasyon Nasyonal pwone tou. Vwala, mon pè. E answit, m t ap pale pou jodi a. Egzakteman. Le 19, le 19, nou genyen yon journée de conférence avec les anciens de l'institution du Bon Pasteur de Muzac. Ah, bon, se konsa non ofisyèl la ye. N ap genyen konferans avèk ansyen yo, ansyen yo, yo menm ki pran an chaj pou yo bay konferans k ap ouvè a tout moun, konferans ki gade lasante, ki gade antreprenarya e lòt bagay toujou. Epi jou J a, le 24 me, n ap genyen yon selebrasyon avèk evèk dyosèz la, premye responsab Institution du Bon Pasteur de Muzac oubyen IPEF, se la n ap klotire, n ap kouwone aktivite nou yo, le 24 me 2025. Vwala, pou nou fete 20 an sa, nou konnen ke jan nou te di l okòmansman, se yon lekòl ki gentan fè non li nan kominote an. Èske nou pa gen moun ki sipòte nou e pou nou kapab fè yon fèt grandyoz? M panse ke mikwo a ouvri pou nou kapab remèsye moun sa yo. O nivo sipò, m ta di finansye, nou pa te fè apèl a lòt moun deyò ka paran elèv yo. Elèv yo, yo menm, yo te mande yo pou yo bay yon sipò finansye. Bon, nou kapab di li, nou te mande yo pou yo bay 2000 goud. E se avèk patisipasyon sa a, pa bò kote paran yo, piske elèv yo p ap travay, ke nou menm n ap mete sou ti sa nou te prevwa pou nou kapab reyalize aktivite sa yo. Vwala, mon pè. E lekòl la anndan kominote a, yon mesaj avèk tout moun k ap swiv ou, k ap tande w la, pou m kapab di apresyasyon, bay lekòl la plis enpòtans anndan kominote a, kisa l t ap ye kòm mesaj pou popilasyon an? Bon, m ap di ke Institution du Bon Pasteur de Muzac, IPEF, nou genyen vrèman yon staff devwe d'enseignants ou de professeurs, si w vle. E nou genyen lòt kolaboratè tou, tout moun bay tou sa yo genyen, tou sa yo konnen, pou yo vrèman byen fòme timoun yo. Alò, yon paran ki konfye pitit li, bon, se pa piblisite m ap fè pou IPEF de Muzac, yon paran ki bay pitit li la, ebyen, mwen garanti li ke timoun yo, menm si pafwa yo twouve disiplin nan twò di, men fòk gen bon jan disiplin kanmenm. E donk, paran yo, nou konte sou yo paske yo menm tou, yo fè pati entegrant. Nou ta di, bon, yo menm yo vin an premye lye pou sa ki gade fòmasyon timoun yo. Donk, paran yo, n ap toujou envite yo pou yo jwe wòl yo nan sa ke nou vle bay timoun yo. Pa egzanp, yon timoun ki pa vle etidye, paran yo dwe konnen ke nòmalman timoun nan li gen pou l etidye, li gen devwa pou l fè. Donk, nou konte sou paran yo. Alò, pou lòt moun yo, bon, m ta di yo, bon, vwala, IPEF la, li ouvè, li ouvè pou l resevwa konsèy, paske pa gen anyen ki pafè nèt. Li ouvè pou l resevwa konsèy nan men nenpòt ki moun. Depi konsèy la ap bon pou enstitisyon an, ebyen, l ap byenvini. Paske, jan w te di toutalè a, IPEF la, li vin fè pati patrimwàn komin nan. Donk, se tout moun ki fèt pou voye je sou li, pou chèche konnen ki jan l ap mache, e si yo genyen yo menm yon sijesyon, yon pwopozisyon pou yo fè pou l mache pi byen toujou, n ap byen kontan. Vwala mon pè, se yon plezi pou n te resevwa w nan mikwo Radyo Lavale de Jakmèl e Radyo Sen Jan, e n panse se p ap yon dènye fwa. E wi, m swete se pa yon dènye fwa. M vle remèsye ou, Jimmy, epi remèsye kameramann nan, Bento, notre ami, ki toujou avèk nou nan Radyo Sen Jan. Epi nou di telespektatè, entènòt yo, nou di yo, ebyen, yo menm tou, yo konsène, paske IPEF la, se pou nou menm tou, se pou moun Lavale, e li menm depase fwontyè Lavale, piske nou gen elèv ki soti Jakmèl, ki soti lòt kote, ki soti nan lòt komin. Donk, pa ezite, silvouplè, si nou gen yon bagay, yon pwopozisyon pou fè nou, pou fè nou, pou IPEF la kapab, dizon, monte chak jou pi wo, jan ke elèv yo abitye di li, sursum corda. Merci beaucoup. Merci, mon père.